Kèt, jan m anvi wè menajmwen an la, e frè m nan la l pa pati. Kòman m ap fè wè menajmwen an la? M tèlman anvi wè l. Kèt, bon m rele l. Bebe, kòman w ye? Anfòm wi, ou menm? Mwen anfòm wi bebe, sa w konnen m gen la? M tèlman anvi wè w la, e ou konnen frè m nan pa vle m soti, plis li menm li pa pati. Frè w lan lakay ou? Wi li la wi. Men m ap vin wè w. W ap vin wè m bebe, bon m di w frè m nan la w di m w ap vin wè m, kòman w ap fè vin wè m? Ah ou mèt konn kòman m ap jere sa cheri a, m ap vini. Enben oke bebe, m ap tann ou. Dakò manmi cheri. Pridan wi. M ap fè sa cheri. Dakò. Oh sis. Frero. Ou fè yon ti poze w la? Wi m fè ti chita la wi. M ap verifye kèk bagay sou sit la la. Wi pati ou pral pati la? Non m pa pati jodi a non, pa rapò m pran yon ti brek nan travay la. Ah ok, m panse w t ap soti jodi a wi. Non, m gen kèk bagay m ap fin jere dèyè a la, apre m ap vin kote w. Enben pa gen pwoblèm non. Dakò. Epa frero di l p ap soti? Kòman 54 ap fè vin kote m la? Eyy! Antouka bon m swiv li di m l ap vini. Èske 54 ki vin la? Oh! Cheri! Kòman w vin la? Frè m nan la wi. Baby, ou serye la? Poukisa? Lè w di m w ap vini, bon se blag w ap ban mwen wi. Ah, bon, m te di w m ap jere sa. M pa di w m ap jere sa? Antouka, m pa konn kot frè m nan ap soti la. Kote? Ou kwè m di w li dèyè a? Li pa konn si gen moun devan non. Si ou fè m wè m anplis, ou fè gwosè sakrifis sa pou vin wè m. Bon, ou anvi wè m cheri, m oblije. Antouka. Ok. Oh, sista. Frero. Ou poze w a zanmi w la? Wi, e bestie m wi. Oh, sista. Ou gen bèl bestie. Oh, bonswa. Salut. Ou se zanmi Sandou? Non, m se bestie l. Ah, ok. Bon, sista, ou gen bèl ti bestie sa yo, epi ou pa janm reprezante m youn. Ou konn frero bezwen ti fanm. Li pa t la non, li te Sendomeng. Oh, Sista, li gen mwayen epi w ap fè m sa sista. Men men la, ou ka pale avè l wi freo. Ti gason ni k ap pale l fè chè de poul leve sou mwen. Men, sista, sa k pase? E pa l plen bab epi l plen plim sou kò l? Non, ou pa bezwen pè pou sa cheri. Ou konprann? Se paske m fèt nan yon fanmi ki barbe ki fè m barbele konsa. Ok? Ah, men sista, ou ban m de, ou bay freo dezòd. Ou konnen m bezwen ti fanm. Ou pa ta fè m sa sista. Lè fin gad ti cheve m, byen nòm. Woy, gade, pa fè sa, ou fè san m tresayi. Ebyen, sista, kò ti pitit la jòn wi. Ou kwè m gentan tonbe nan pye l? Ah, ou konnen freo, ou konnen zanmi m pa konn lèd. Epi, sista, li gen bèl ti grèf tou. Oh, pa manyen cheve m, mesye. Li stupid tou wi. Ou konn ban m kòb? Ou konn wè fi stupid konsa. Kòb la pa anyen, cheri. Sista pa pale de mwen. Non. Eh, ebyen sa w ap bwè la, kisa pou m ta pran pou ou la pou w bwè? Woy, m pa ka bwè bwason alkolize. Li pa bon. Sista, ou ta jere nimewo a pou freo wi. Pa gen pwoblèm freo, m ap ba w nimewo a. Men sista, m konte sou ou wi, m fon. Oh, ti pitit la pa ban m anvi a vre. Woy, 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 mesye, ne touche pas. Oh, podyab. Eh, fon ti leve m wè, fon ti vire. Pa fè sa. Oh. Sista. Ah, woy, sa l ye la, pa fè sa. Fon ti vire, m renmen wè w. Besti. Zanmi, gade, se konsa l ye wi. Ah. Li anfòm tou wi, sis. Kaka k pral voye. Mezanmi, m tèlman kontan wè w. Kilè n ap wè ankò? M pa gen tan, m pa mache. Sista, bèl timoun wi. Yeah! Se kaka voye.